Tout nèg gen lapli la, fò m ta netwaye ti bòt sa la wi. Madam, vin netwaye non. Malere sa viv non. Kòman yo netwaye yo la? 1000 pèso wi. 1000 peso? A pa 500 peso m wè lòt moun yo netwaye. Non, madam, ba yo moute. Enben kòm gen lapli pa gen pwoblèm. Lonje, lonje. Lonje, pa gen pwoblèm. Konnen m ba w gen gwo bagay, met yo la toujou. Ale non, depi w ban mwen l clean. Apre sa, sante w anfòm, tout bagay anfòm pou ou? Trè byen, gras a Dye, e pou ou? Ok. Tout bagay anfòm mwen, gras a Dye. Ou konnen, depi n gen lavi nou pa lopital. Enben e sa k enpòtan wi. E lè n nan lopital, tout bagay pa anfòm pou nou, ou wè. Yeah. Kounya la menm koz maladi a la ou oblije fè ti sa, pa gen travay. Bon, ah, monchè. Gen la piti. E konsa yo salye moun kounya hein frè. Pa gen afè lanmen ankò menn. Non bay maladi sak fèt vini an la lanmèdem la m paka sòti al jwenn yon zanmim yo la. Ah monchè fò rete lakay ou menn sèl konsèy m ka ba ou paske. Depi lè maladi sa antre lakay mwen m ret kouche ap gad tele la. Ah lavi pap di w non frè. Avan lè moun konn met kach nen yo konn ap kouri dèyè w men kounya se li menm lemond ap itilize menn. Se kòmsi se yon feyton lemond ap itilize. Ah se sa nap fè menn nap vire devan la. Ann ale non. Ah. Ba yo pezape pou avanse avè w konnen. Ebyen e sa wi ou te ka fon ti pou n ka rive nan gwo map fon ti pi rapid pou mwen paske lapli a tou epi tou mwen ti jan prese. Wi. Wout la long tou. Ou gen konsa m pa bezwen l bay nwa? Non pa bezwen banm nwa. Ok ok. Ah paske lapli a pral desann. Banm sa, banm sa, banm sa silvouplè. Panse Bondye a beni m fè m jwenn ti kòb sa premye soti m. Madanm. Apre sa ou gen pitit? Wi m gen 2 pitit. Ok ok. Ou gen mari nan kay? Non m pa gen mari. Ok. Bon. M vrèman apresye w wi. M pa konn sa w. Apresye m nan kisa? Nan ki sans? M ta renmen konn sans apresyasyon sa. On 100 pou ou bebe. On 100? Ou pa ko gen 100. Depi e youn ou gen, ou pa ko gen. M ta renmen pou w vin zanmi m. Pou m vin zanmi w kòman? Kontwole w tande, pran ran w. Malere w ye, ou vin nan lari a la, ou vin vin degaje w. Kounye a w bezwen pran limena. Èske w santi w ka jere l? Kounye a ti sa w ap fè a la la, sa l ka fè pou mwen? Mwen pa ka fè anyen pou ou kounye a ou ta vle pou l ap pou w ap pran yon lòt limena ankò met sou ou? Madam, sa pa vle kòb pou m genyen pou zanmi m pou sa non. W ap fè tande mesye. M fin avè w. Oh, ou gentan fini? Wi. Oh oh, men ni bon. Sa pa vle kòb pou m genyen pou m zanmi avè w. Oh, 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 mesye. Fout pran ou tande. Anben ok, limena. Humm lavi sa mesye, depi w pa gen kòb, gen fanm yo pa merite w. Ooh sa pa ka fè m dekouraje papa. Tèt chaje. Bon. Kisa n ap fè jodi a la menm? Ou jwenn anyen manje maten an la monchè? Monchè ban m di w paske w konnen mwen m bezwen kòb monchè, ou konnen m gen pou m achte machin. W ap achte machin nan, fò w travay pou w achte machin nan bro, gen bagay ou nan men w men ou pa fè anyen avè l epi w ap travay, enben m konnen wi. E metye m sa la. Fòk ou mete l deyò pou w travay frè. E sa avè l m fè kòb. Sa avè l, ou tande m gen kay, m gen konbe kay Chili, se mwen ki pi byen pase nan tout Ayisyen yo la. N ap oblije pran lari a wi frè, fò nou met may men, fòk nou met may pou nou manje frè. N ap oblije pran lari a wi frè. Evre wi li gate sanm wi. Li bay chyen lan pou netwaye yon bòt pou ou, li bezwen koze. Kounya e fanm tankoum li wèl ta koze. Nèg la gate sanm. Epi tou men chyen sa ankò ki vin ap gate sanm pou ou. Oh, ala gen chyen nan zòn nan. Wi gen chyen wi. Wap fè piti wap. Ah map peye pou ou monchè bay netwaye penis piti a pou mwen. Loukay. Ah pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Met pye w la. Bagay la se len ede lòt li ye. Pitit ou? Ah, se pa pitit mwen non. Se tonton misye. Ah. Tap di w tap fè timoun bonè menm malgre m pa konn laj ou. Tèt chaje. Lavi pap di w non frè m, ou ka konn laj ayisyen? Ah. Fè l klin mwen. Kontan gen yon chay nan zòn nan la. Map voye w moute, w pa bezwen bat kò w ok. Ou konn ap pase nan zòn nan la, tenis mwen plen pousyè men m pa ka netwaye l. M la pou sa la. E talè a m fèk soti la. Talè a m fèk soti. Mesye oh, m bezwen sa. ale anba lapli sa pitit? Ki bò sa on soti m ap fè la wi sista? Ebyen, on chen ki sot gate sanm anba a la wi. Kareman, ou ba l netwaye bòt la pou mwen. Oo, li renmen m. Li ta renmen m zanmi l. Malere a pa gen anyen non, a de po bouda l li bezwen okipe limena. Sa w di m nan? Men wi pitit, m wè w byen bèl. E konsa chen sa yo ye, ou pa konnen depi yo wè fanm, fò yo koze. Pandan m wè w tou nan wout lan la, ann al yon kote avè m la pi devan non. Sa w di m nan, bon e soti m ap soti. Anben w p ap ka ale yon lòt lè? Yon lòt lè, m ap. Enben m kontan wè w wi madanm. Mwen menm tou wi sista cheri. Enben oke. Degaje w rive wi paske lapli a p ap jwe non. Anben oke. Dakò. Piti avanse pye w, mete pye w pi devan. Ok, ok. Ban m lòt la, ban m lòt la. Prese la, paske m konn depi maten la m poko bouyi yon ti bagay la. Ti monnen m vin fè la, m vin pran yon ti bagay maten an la. Ou pa gen piti? Non, non, mwen gen bagay sa yo. Se premye fwa wi m pase la m wè yon chen nan zòn nan. Non, gen bagay sa yo. Bondye poko mete non nan lavi bagay di non. Bondye poko mete non bagay sa yo. Bondye k ap ba non. N ap tann Bondye. Ok, m fini, m fini. Wè, bon chay wi. Kite l klin la m wè la. Jan m wè bagay sa ye nan monn nan la, pito w sal tenis mwen plis non. Pa bezwen pè patwon mwen, m ap fè w klin. E pou sa m bay bon sèvis. Si m pa t bay bon sèvis, yo t ap gentan kouri dèyè m lari a la. E vre? Wi. Bon, m ap swiv. Se nan zòn nan toujou pase la. Ah, e pou ou abitye avè m e kliyan m pral ye. Bon, si w vle m al lakay ou, m al netwaye bagay, tout bagay pou yo gen lakay. A domisil wi? Bagay timoun ou wi. Bagay serye. Pa gen pwoblèm non, mwen men djòb mwen. Sa bon konsa, l bon konsa. E li pou m fè, e djòb mwen, m ba ou pa bezwen pè rele m. Kenenpòt sa w gen an m ap klin li, soulye, tenis. Bon si w gen ti djòb lakay ou bezwen m netwaye lakou pou w m ka fè l. Ok, ok, m konprann. M ka fè l. Pase mwen m pa mal, e lavi m ap chèche. Konbyen kòb ou di ankò? Louka. Ou mèt tou bay Plovina la. Ok. Tou pou 2000 la. Ok. 2000. M fin avè w patwon. Wi, wi, konsa l ye, se len se lòt. Wi, pa gen pwoblèm, Bondye ap beni w. An menm tan, m fini patwon. An menm tan, w asèpte Kris kòm sovè w? M poko kwaze a misye non. Non, fò w asèpte l kòm. Sa se kòb. Ok, ok patwon. La, sa se. Mèsi patwon. Kado sa, paske lavi p ap tou, ou pa janm konnen ki moun ki kapab ede w nan lavi a. An menm tan, ou ka viv, ou ka viv san Kris nan moman la, men si w ale san Kris, w ap regrèt. M ta swete nou pran Kris kòm sovè nou, paske se nan li ki gen lavi, ok? Ja, n ap panse sou sa. Pa gen pwoblèm, Bondye beni nou. Ke n pase yon bòn jounen. Dakò. Mèsi, mèsi anpil. Ah, mesye, m pa regrèt non chany sa m ap fè a la. M gentan gen yon bon ti money la. Mèsi Seyè, m konnen w p ap kite pitit ou san anyen. Ay, depi yon moun kwè nan ou, moun nan fè w konfyans, li gen kwayans, li pa ka pa bon. Mèsi. Woy, l ap fè lapli. Kote Jenny a m ta prale l ap fè lapli. Sa m ta dwe fè la? M pral rele l, m pral di l konsa m ap vin lakay li. L ap fè lapli, m ap vin yon lòt jou. Paske m p ap ka vini jodi a paske l ap fè lapli. Ban m rele Jenny pou m wè si m ap jwenn li. Ban m gade pou m wè si m ap jwenn Jenny. Ok. M pa ka jwenn Jenny non. Li pa reponn apèl la. Sa m ka fè la? M ap retounen lakay mwen yon lòt jou m al wè l paske m pa ka jwenn li paske m rele l m pa ka jwenn li. Wè non, m a kite yon mesaj pou li. M pa ka jwenn li. M rantre paske lapli ap tonbe. M wè pou ki rezon m al anba lapli. Mesye, pose m ap pose la, sa n ap fè? N ap fè m fè kòb la? Sa k ap fèt? Ou anfòm wi. N ap pose? Vin ap netwaye bagay la. Non, m manke tande, kisa l di la? Si w ap bwose men nou. Si w pa bwose bon maten an men nou pa tande. Se pa pwòp moun sa yo non men pou m bay bwose pye m monchè. E sa m di, an nèg pwòp tankou l. Kòman n te ye patwon? E kòb m ap fè, e kòb m ap fè. Ok sitwayen, ou mèt travay wi. Louka wi, Louka. Ah ok, ou mèt travay. Ou konn sa k rele Louka? Non, ou mèt travay wi sitwayen. Ou mèt travay. An pasan, e travay sa w fè menm? Wi. N asepte Kris kòm sovè nou? Ou konnen. Nou asepte Kris deja. Enben ok, m ta swete nou asepte Kris kòm sovè. Se travay sa ou kwè w anvi fè menm? Di m. Donk si se li menm. Pa gen travay, tout travay se travay, se lajan m ap antre. Ou wè lè m fin la se. Maladi sa deyò a tou. E djòb sa ou jwenn pou fè, ou fè l. Wi, bon, e li m antre lajan ladan l. M eskize patwon m mouri. Tout biznis fèmen, travay pa fonksyone. E ladan l m antre kòb, m bay, m ba. Fò netwaye l byen, m wè ou pa siye l non. Epi tou, sa pa ban m pwoblèm pou chany nan m ye a non, paske se kòb m ap antre. Ou konprann? Ou pral plen moun sou kont li. M degaje. Frè m, depi kenenpòt sa ou ladan l, Bondye ap fè yon jan pou l eti w. Men konbyen pitit ou genyen menm? M poko gen. Dayè ou wè se yon jèn mwen ye. E jan w fè itil fanm ou menm? Hein? Fini patwon, m fini. Jan w fè itil fanm ou? Frè m, si w jou ou anvi joure m la, èske w wè sa sa m ap fè a m di w l pa bon? Ou pa wè m ap mande nan lari a, ou wè yon bagay, degaje m m ap degaje m pou m manje. Sitwayen, si m ede w èske w ap dakò? Nan ki sans ou vle ede m nan la? Si w vle ede m, m dakò. M ta renmen etire w nan sa w ye a. Pa gen pwoblèm non, depi yon pwochen parèy mwen vle ede m. Ou nan mizè men. Bondye ap beni w pi devan. Wè nou menm, nou se gangster lari a. Lari a e konsa brase n brase nan lari a. Bagay gangster sa w ap pale m nan patwon, m pa konn sa k gangster a non. Ou ta renmen konn sa k gangster a? Wi m ta renmen konnen paske m pa bagay sa w ap pale m nan. E ou menm sitwayen w pa pe. Non li p ap travay. Jere m non frè m. Fè misye gade yon pi gwo byen nan lavi pa l. Yo. Mwen pa m di w jere m. Kenbe sa nan men w baz. Ap fè l pou travay frè. Kisa l ye la? Men mèsi w pou sa w fè a frè. E pa misye kenbe sa nan men l. Ak sa menn. Frè m. Yo pran sa nan men l. Pran sa menn. Pran sa baz. Pran l vit. Peye m zanmi. Bon m peye w menn. Pran sa nan men w baz. Pran sa baz. Pran sa menn. A yon sèvitè w ap pale la wi. Pitit Bondye w ap pale la wi. Sèvitè baz. Pran l vit. Pran sa baz. Men sa k devan m nan. Si w ap ban m sa m ap pran l. Non frè m, m p ap pran l. Pran l vit. Pran sa nan men w baz. Mesye, a yon sèvitè w ap pale la pitit Bondye. O non de Jezi sa n ap pran nan la pa ta. Pran sa baz. Pran fanm ou nan mizè menn. Ou p ap pran l? O non de Jezi nou mèt brake sou mwen nou pa ka tire m paske m kwè nan Bondye. Sa w vle m fè? Yo sitwayen pran sa nan men m. M ta swete nou asèpte Kris kòm sovè nou. Kisa w ap di la menm? Ki bagay kisa w ap di la menm? M ta swete nou asèpte Kris kòm sovè nou ok. Wè yon nèg tankou nou E fanm ou tou nan mizè a. Pran sa nan men tande men. Yo pran sa nan men nou baz. Frè m peye m non men. Ki bagay peye w sa menm? Mesye sa n ap fè m nan la l pa bon. Mwen menm m p ap janm antre nan bagay sa. Wè bagay sa non.